Moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Fanatik mwen yo. Fanatik mwen yo, kòman nou ye? M p ap pale de lòt moun la, moun ki pa renmen m. Di djab bonjou, l ap manje w. Pa di l bonjou, l ap manje w. Ebyen, se ki se gentan gen repons pou djab la deja. Nou sonje m te di nou m ap prezante nou yon videyo kote yon cha. Wi! Kote yon cha ki te gen zòn, ki t ap pase zòn Sous Matla, li te vin fè operasyon. Bon, m pa konn sa k te pase. Ay, dinozò, dinozò poko ban m bon esplikasyon an. Ay, nèg yo di yo te atake, yo resevwa atak. E te gen yon sitwayèn te jwenn nan cha a. Nèg yo rele m, yo di yo jwenn yon polisye, m di pa tiye l non. Tout polisye, tout moun nou gen dwa tiye n jwenn nan cha, se moun ki tire sou nou. Paske kot bal la soti a te mèt papa m ki tire l, voye bal la la. E sa m, e lòd sa m bay dinozò yo. Ok. Men kòm sa gentan pase, tèl bagay, yo di m, a, misye pa tire sou nou non. M di ok, tèt frèt. Bon, e ou pral prezante tèt ou wi. Wi, mwen se Pierre Canel Jacques Edouard. Dans la nuit du mercredi au jeudi 18 mai, e mwen te nan cha a, m al pase e mayo avèk drapo plis bandwòl pou meri a ka fete fèt la. E sa rive ke nou pran nan yon sitiyasyon kote ke cha a t ap tire avèk moun yo ki atè a. E finalman, se m konstate ke gen dife, gen tout lòt bagay, epi e pa t ka gen rezistans polisye yo. E tout sa ki te nan cha a, tout kouri, yo desann. Epi se mwen menm sèlman ki te rete anndan. M pa konnen ki Bondye k ap gide mwen. M tann jiskaske kòlè ekip moun ki t ap tire yo fini, yo apwoche bò cha a. E lè sa a, m fè mouvman. Yo di gon moun vivan anndan an toujou. Epi, rafal bal tonbe. M leve de men m anlè, m rele, m di, mwen se yon sivil. Se sèlman pase yo t ap pase m pou m ale Akayè nan kad 18 me. Epi, mesye yo fè m, mesye yo desann zam, yo rele m, yo fè m mache vin jwenn yo. Pandan m ap vin jwenn yo, se yon bagay.